Kòm se yon nouvèl ou pote, m resevwa w, men ou met nan tèt ou gen avè m. Kounye a la, ki nouvèl serye moun sa yo gen pou yo bay la? Kòm li mande m pou m deplase, m pa konn kijan. Ki nouvèl serye moun sa yo gen ap bay yo pa ka bay li de Men jenn fi kite moun nan pale, moun nan pa menm ka deplase, kite l pale. Oh eskize m madan marye. Mezanmi, komisyon pa chay. Oblije pat vle bay nouvèl la devan dam nan. E konsa moun antre kay moun, yo te di w chita, ou gentan pran dèyè w poze sou kanape kay fi a. Enben, ou konn sa k pase, nouvèl la m pote a e pou ou l ye, tande. Bon, yo kenbe la on nèg. Bon. Kòman yo kenbe m a on nèg la, e sa w ta renmen pou mwen? Epi ou menm tou, kòman nouvèl la fè e pou mwen l ye, zanmi w m ye? M oblije bay li konsa. E fò m di w sa, enben ou konnen nan lavi ou toujou jwenn sa wi. Ou wè jan kè w te kontan talè a? Enben madam, mari w la kankannen nan yon machin deyò a la. Ki mari? Mari pa m nan? Wi. Ou konn mari m nan? Enben se alèd de pyès li yo jwenn Don Love. Alèd de kat didantite l ki fè yo wè se li menm. Bon l mouri li kankannen nèt epi nou jwenn pyès li. Sa e manti. Mande mande ton Davis pou wè. Di m se pa vre. Wi madanm. E poutèt sa m mennen misye vini la. Kòman wi a? Di m se pa vre non. Di m se pa vre. Se sa m pa konprann. Nan koul dèyè, nan koul dèyè, nan koul dèyè. Di m se pa vre. Se mouri. Pran ti dlo pou li, pran ti dlo pou li. Ou wè sezisman l fè la bon pou li. Li bon, li bon, li bon. Gad kòman w ap ba l ti dlo. Ou te renmen nèg sa, nèg sa mouri ou pa gentan pran bann sa w te bezwen. E yo tou de a pèdi kou la. Kouman yo tou de a m pa konprann. Li te gentan ansanm avè l? Oh! An te gentan avè nèg li a la. Sa w te fè a? Wi m raple m, se pou sa m fè yo vin la pou m ka fè yo antann yo. Enben kounya yo ka byen paske nèg la pè kounya nèg la mouri. Enben kounya nèg la mouri nap byen. Wap chita wi manman rat. Wap chita manman je chèch. Ou pa ta ale je chèch. Wi, m te di w sa. Ou konn se lè li touye pi malere a. Bon. Li te lan. Se pa li menm. M pa kwè e li menm. Kòm li te la ansanm avè nou. Li te renmen l, li pa ka la ka. M pa kwè l ap fè sa. Ranje kò kanmenm, ranje kò. Kouraj sista, kouraj. Ranje kò, ranje kò. Kouraj, kouraj. Pa lage kò sou mwen nèt non. M pèdi. Men kounye a la, se pou w met tèt ou an plas pou w ka jwenn yon lòt nèg. Kouraj, kouraj. Kouraj, sè m, se lavi. Wi, m pa gen kouraj. Kouraj mwen fini. Se lavi. Kouraj mwen fini. Sa e pa sèl li menm ki te genyen kòm gason. Bon. Kounye a la, w poze sanw pou w wè sa Bondye ap fè pou ou. Ebyen, e sa k fè m sot di w li mèt poze sanl, li ka jwenn yon lòt nèg sou wout li kounye a. Nan men mwen, m tou retire mo sou li. Pa vin, pa vin pran apli. Kounye a nou tande mari l mouri la. Ou wè, ou tou wè je chèch, l ap jwenn avè l. Kite l ale ansanm, e yo pou met tèt yo ansanm pou yo kapab Ebyen, sa ap fè avi yo kounye a. Ebyen mèsi kanmenm paske se mwen l te vin wè, epi nou pot nouvèl la ba li pou mwen. Mèsi kanmenm, m apresye sa. Kouraj. Ebyen ok. Lè antèman an na di m. Ebyen ok, dakò. Dakò. Ou pral jwenn non ankò. Ebyen ann ale, ann ale. Ala gen fò nèg, ki pa gen fò nèg pap ka fè fò. Mezanmi. Wi. Bonswa. Bonswa. Se Dani? Silvouplè, yon pawòl m vle eksplike w wi. Sa l ye? Prete m yon ti tan pou m ka eksplike w li. M p ap kapab mesye, pou sa w kanpe m la? M vrèman gen pwoblèm mwen, m p ap kapab, oh! Men pawòl la m panse l t ap bon pou ou. M vrèman p ap kapab, ok, m p ap kapab. Pou sa w kanpe m la? M deja gen pwoblèm mwen deja. Men ok, dakò, a yon lòt fwa, lè m rankontre w, m a di w. Ok. Bon, men Alan voye m pale avèk fi a pou li, gade kòman li reponn mwen. M pral pale avèk Alan, m pral di li kòman bagay yo ye. Ebyen kòkòt, m swete w kouraj paske ou konnen mari w mouri deja. Ou pa ka mete kò w byen mal konsa, li deja mouri. Ouff. Men sa w vle m fè sè m? Sa w vle m fè? Se sèl li m te genyen wi. Dlo sa poko janm ap seche nan zye m non sè mwen. E mwen ki konn di w, e mwen ki pou di w sa m ap pran. Woy pitit. Ebyen ou pa ka mouri dèyè l non. M pa ka mouri dèyè l? Jan m wè a m genlè ap mouri. Ebyen ou konnen ou pa ka mouri dèyè l non kòkòt w ap oblije pran kouraj sa w panse m anndan la fè cho. Ou pral kouche deyò a nan salon an oubyen w ap ret la? Ooh madanm, ou pa konn sa m ap pran non sè m ou pa konn sa m ap pran. M te di lavi m fini nan gason se dènye nèg m ap pran sè m ou pa konn sa m ap pran. Bianca, ban m di w yon bagay, ou pa twouve sa biza? Hey, ban m di w Bianca, m ap swiv yon bagay e granmoun mwen ye. Ou gen dwa pa wè sa k fèt la. Non, kòman fè e nan menm moman lè fi a vin la epi e lè sa mesye yo parèt yo vin ban m nouvèl. Piga se fi a k koz nèg la mouri non. Bon, ou konnen nou pa ka lage chay sou li konsa non. Anben sè m, li te fè m konnen nenpòt jan sa ye l ap pran nèg la. Men, se renmen l te renmen l, men m pa kwè si l te renmen l, se chwazi l t ap chwazi pou l tiye l. Ou pa konn mannigèt bouzen tande nan peyi sa. Si nèg la pa vle, Si nèg la pa vle epi li wè menm jan m ap aji, li gen dwa di, an, madanm ou ap sesi, l ap sela, epi ou menm ou kanpe konsa avè l, li gen dwa voye nèg la al mouri al fouye tèt li anba machin. E pa manti sa w di a non, m wè sa w di a paske si l wè l pa ka genyen l, li ka fè yon fason li tiye l, sa vle di pou nou youn nan pa genyen l. Swiv sa pou wè tou, tout moun ap vin gade figi mò a, manzè pa pwoche menm pou l gade figi mò a. Sa sa vle di? Sa s on siy. M ap met kò m deyò wi. M gen la met kò m deyò pou m al chèche konnen. Ayo men, m te fè twòp tan kanpe la men. Se m ta pou di moun dam ap vini men, ti dam nan pa janm vini men. M gen 30 minit depi m kanpe la wi men. Men li pa pale ansanm avè m, li di m se ta yon maladi, yon dam ki gen mari l mouri men. Men li se yon moun seryez men l ap vini ok. Ah ok, kay de medam m konn wè logo yo, li menm fè 3. Yeah. Ah medam sa yo byen anpil. 3 zanmi yo ye. Ah ok ok, se la l ale. Yeah, men l ap vini kanmenm. M bouke, m bouke tann li la, m manke depasyante menm. Ann nou espere. Bonswa. Oh, salut. Pandan m ap pale de li menm. Oh, sa n ap di de mwen konsa? Ebyen mwen menm sa m te ka di nan ka sa, kòm se nou 3 zanmi, m pa ka di w pou fè l mal, m pa ka di w. Si se pa t zanmi w li te ye, m te ka di w lage zonbi a nan dèyè l, li ta kite bouzen. Fanm sa genlè e nan menl li pot kokol franchman genlè e nan menl paske tout nèg li gen je sou tout. Kè m di w, misye se zanmi m. Ok. Ou menm tou ke ou se vrèman zanmi m anpil anpil. Sa n t ap di de mwen konsa? E men sa nou t ap pale a. Misye se zanmi m. Ok. E ou menm tou ke ou se yon vrèman zanmi. Ok. Konsyans mwen anpil. Depi kèlke jou, misye ap esplike m yon dosye. Ok. Li di m li wè w, li ou vrèman enterese l anpil. Li di m li gon pawòl li vle esplike w. Kòm jodi a la yo di de tèt mòn pa konn rankontre, men nou de kretyen ka fè fas a fas. Ok. Kòm m panse jodi a la se yon pi bèl jou ke pou zanmi m nan kapab esplike tout sa l gen pou. Oh. Men mesye a te wè m deja, mesye a te wè m deja. Pou sa l pa t di m sa l t ap di m nan? Mwen konnen l kapab gen yon ti krentif. Se mesye sa, kòm m gen dwa pa t sonje si m te di w sa. Se mesye sa wi ki te fè konplo kounyela menm, menm kounya m ap viv pou kont mwen. M gen yon pakèt bagay m te ka fè, m pa ka fè yo. Se li menm wi kounya k mete m konsa ansanm avèk mari m. Kòman sa la? Wi, li te di se medsen fèy, li ale lakay mwen, m te malad, ou konn nan ki eta m te ye. Li vin ap peze dèyè m. Oh! Wi, l ap manyen kwis mwen. Bon, fò m di w sa, sa l di w la, li pa fè manti, se verite, ou konprann sa m di w? M pa ta ka fè manti. Se vre? Men jodi a m oblije devwale tout konsyans mwen, ou konprann sa m di w? Paske m vrèman renmen li. E m santi ke l kenbe m nan kè pou sa m te fè l la. Kòm Bondye konn padone, bon m panse jodi a se yon okazyon pou mwen ak tout yon opòtinite mwen jwenn pou m ka esplike l tout pwoblèm mwen k ap andire e m panse ke l ap padone m. An pasan sè m, gen yon bagay pou m di w wi. Wi, kisa papa? M pa kwè m ka di w li kounye a men m ap di w li. Ebyen ok, m ap tann ou. M ap di w li men m poko ka di w li kounye a. Fè kè m cho wi, paske lè yon moun di m l ap di m yon pawòl, kè m cho, m pa ka rete. Ou pa bezwen pè. Li pa twò yon gwo bagay men pitit, mèt poze w pou lè a rive pou m fè w konnen m ap fè w konnen. Ebyen ok kòkòt, enben sa n ap fè la? Nou pral pran ti lè nan salon an. Men kòm ou tande kòman li pale ansanm avè w, m panse ou kapab ba li chans la epi pou li pou li kapab di w sa li gen pou ou. Bon, m panse sa m ap di l jodi a, m ap tou deklare l nan figi li, paske mwen renmen l anpil. E m renmen w, ou se yon bèl timoun, m ta renmen genyen w. Hum! E sa w te bezwen di m nan? Bon, e m oblije di w tout bagay jodi a, m ap devwale tout sekrè. Vrèman vre, Garidieu te rele m, li esplike mwen, li di m konsa ke l pa gen bann pou ou. Alò, li konnen ke m konn kèk ti bagay nan bagay medsen fè, ou wè sa m di w. Kidonk, ki fè mwen te oblije mete tèt mwen ansanm avèk misye pou m te kab rezoud pwoblèm nan. Men se pa pou sa m t al lakay ou vrèman vre. Lè m rive lakay ou, fason m te wè ou te abiye a, sa te vrèman fè m te pran tiz nan ou menm. Sa m t al regle a, e pa t sa m te wè vrèman vre. Te gen yon lòt bagay ki pase nan tèt mwen. Ya, ou konprann sa m di w, se youn nan rezon ki fè m t ap yon ti jan manyen w dousman, m p ap pase men sou ou, se tèlman feeling mwen te gentan moute pou ou. M pa t vle pwofite fè sa m te vin fè a, m oblije pase pa yon lòt chemen. Alò mwen ta renmen genyen w, se tout wòl sa yo m te oblije kreye pou m te kapab jere may mwen ansanm avè w. Avan tou, ou te konn wè m? B. Cheri. Kote w? Parèt vin ban m yon ti gra avèk vèmin m mete deyò a. Ok, dakò bebe. Vini non. Nan mwen bebe. Ede m leve Bèline m ap mete l nan salon an. Ok. Ou mèt kite m leve pou kò mwen cheri. Fò pa fè twòp efò, ou mèt kite m leve pou kò mwen, pa fè eksè. Dakò. Pran zòrye a pou li, pran zòrye a pou li. Non, ou mèt kite zòrye a wi. Mwen bezwen zòrye a. Te m pran sandal la pou ou. Woy. Non, m pa t konn wè l. Avrèdi se lè Gary montre m foto nan telefòn, mwen wè foto, m di kèt on bèl timoun fò m fè tout mwayen posib pou m ka wè vizaj li. Kidonk, l ap pwofite de feblès mwen. Ou pa panse m ka rele w lajistis? Ou antre lakay mwen? Se yon sòt de kadejak li ye, ou pa konprann sa? Bondye fè ou la, ou tande? Wi, m tande bagay yo. Men yon sèl bagay, mezanmi, m kwè m kapab di nou sa. Men yo te mal jwe. Hum. Li p ap konsyan ke l mal jwe. Men kòm ou konnen, Bondye konn padone. Menm nou menm lòm tou, nou sipoze gen. M konprann, m konprann. Men, sa k di m sa l ap di m yo se verite. Se vre se Garidji ki te mennen m. Men kote m pral wè Garidji, se pou on moun, se on moun yo fè kite zòn nan. Li menm li konnen sa tou, li konn sa k pase trè byen k fè Garidji kite zòn nan. M pa konnen. Se jis m tande tout moun ap di Garidji kite zòn nan, m pa konnen. M pa konn si e kèk dil yo fè ansanm, m pa konnen. Kidonk mwen menm m ap pale la ansanm avèk nou. Kòm ou la m kanpe bò kote w, paske m konnen w lontan ou pa yon move moun. Men sa k pou di m pandan m ap pale avè l polis p ap vin arete m, li vin arete w. Kòm m kapab di yon mo nan sa. Ou gen dwa gen yon moun nan vi w e ou pa t janm renmen menm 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 menm. Men nan kadans moun nan lè ou vin konprann li. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou vin arive wè se moun sa pou te gen, pou te gen nan men w. Sa w ap fè, m prete misye chans la, toujou, toujou kontinye ansanm avè l, swiv li pou w wè lè w fin wè kadreman l. Kòm m kapab di w mwen menm, ou se zanmi m, li se, li se, li se zanmi m. E m p ap janm kapab fè yon move chwa pou ou. Se, mwen, m pa di w, m pa di w kwè nan mwen non, men kwè nan Bondye ki anwo nan syèl la. Ok, m konprann sa w di m nan. Ebyen, m p ap rete non. M p ap rete. Kòm mesye a te ban m yon nimewo, se te yon fo nimewo. M pral eseye panse m wè si m ka padone l. Wi, w a voye nimewo l la pou mwen epi mwen ma rele l. Anben ok, pa gen pwoblèm kòm nou wè lè a la pot jan mache, m ap voye l pou ou. Enben ok, nou mèt ale wi. N a wè mwen m ale. Mèsi anpil wi. Ok.